Yon gran salitasyon a tout moun ki pral koute nou. Nouvo videyo se kòman ou ka kapab rekipere yon kont Google epi jwenn modpas la si w pèdi l. Ok, pou nou kòmanse, w ap rantre nan Gmail. E lè ou rantre nan Gmail, pou ki rezon se jis ou pral mete email la nan Gmail la, w ap aktive l jis pou kapab resevwa yon kòd y ap voye osinon pèmisyon an. Ok, la nou fin rantre nan Gmail, la nou pral wè ki kont nou vle rekipere. Sa se kont sa nou vle rekipere. Ok, n ap seleksyone l. Ok, se kont sa nou vle seleksyone, rekipere, nou seleksyone l. Kounye a nou prale nan lòt telefòn nan, paske pa bliye n ap bezwen 2 telefòn, telefòn ou gen kont orijinal la, epi telefòn ou vle rekipere kont lan. Ok, la nou pral rantre anndan telefòn nan, n ap chèche setting osinon konfigirasyon. Ok, nou rantre nan setting lan la. Ok, lè nou rantre kounye a, chak telefòn gen fason pa yo. Samsung nan, ou pral jwenn e kote pou rekipere kont lan, se kote ki di account e backup. Ok, nou rantre ladan epi nou pral kote anlè a ki di account, nou rantre ladan l. Osinon cuenta si se an espanyòl, an anglè se account, osinon compte an fransè. La nou prale kote ki di add account, osinon ajouter. Nou pral ale kote ki di Google. Ok, nou rantre nan Google. Ok, la kounye a la, l ap mache. Ok, l ap mache. Pa bliye ou sipoze genyen 2 telefòn jis pou kapab rekipere kont lan, pou kapab jwenn e w ap chanje modpas lan, tou sa. Ok, la nou genyen, l ap mache pou l kapab fè koneksyon an. La kounye a, nou, li mande nou anlè a nimewo telefòn osinon email. Si se pa nimewo telefòn ou vle rekipere l, w ap ekri nimewo telefòn, men si se pa email la, w ap ekri email la. Ok, la nou prale nan lòt telefòn nan, n ap fè menm jan, n ale nan setting, epi lè nou ale nan setting, ou pral ale nan jeneral, paske LG yo trè souvan se sa yo ba ou, li pa menm jan a Samsung, ou prale nan account. Lè w fin rantre nan account, kounye a, ou pral wè email ou vle rekipere a. Tankou pa egzanp, pa m nan se minpit73, ok? M pral ale nan lòt telefòn nan, m ap ekri email la m vle rekipere, osinon m vle chanje modpas la, m vle rekipere modpas la. M ap ekri minpit, m ekri email la jan li ye a, se minpit73, ok, minpit73 m ap ekri, a komèsyal gmail.com, paske se konsa email a ye. Se konsa email la, padon, se konsa email account lan ye, ok? Kont Gmail la, se konsa li ye. W ap wè se menm Gmail la, sa m ap rekipere a, ok, se li menm mwen mete, ok? La kounye a, m fè swivan, lè m fè swivan, li pral mande m modpas, m pa gen modpas, m ap desann klavye a, m ap peze bouton anba, m desann klavye a, m ap rantre nan modpas oubliye, osinon forget password, ok? Lè m fin rantre nan forget password, yo ban m yon chif. Kounye a, yo tou voye yon mesaj nan lòt telefòn nan kounye a. Kounye a, m pral janbe nan telefòn pa m lan ki nan men m lan. Ok, lè m ale, m jwenn kont Google la, kont Google la gentan voye l ban m. Li di, èske se ou vre? Si m di non, yo p ap ban m aksè. M di wi, se mwen menm. M klike wi. Kounye a, yo pral ban m chwazi chif la pou yo wè si se mwen. Epi m wè 6, m klike nan 6, menm chif yo ban mwen an. La a, kounye a la, li analize l, epi pow, ou pral wè yo ban m pase. Ok, yo ban m pase. Men si m vle, m ka save li, men m ap rekipere l anba a. Ou pral wè l di upgrade password, sa vle di ekri yon lòt modpas. Ok, m rantre kounye a la, m pral ekri yon lòt modpas. Pa egzanp, mwen menm, ou ka ekri sa w vle. Mwen menm, ki modpas mwen ekri? M ekri cheri, ok, cheri 1990. Sa se sa mwen mete, men ou ka mete nenpòt lè w vle. Ok, w ap mete menm lan anba a, cheri. 1990. Sa vle di se li m mete ankò, ok. La yo di m save modpas la. La m gentan genyen nouvo modpas ke m pa t genyen an. Ok, la li vin moute, la li aksepte m. Kounye a m save li sou telefòn nan, si m vle m ka pa save li. Ok, epi m di agree paske m gentan jwenn nouvo modpas lan. M gentan jwenn nouvo modpas lan. La a, m ap analize, sa vle di kont lan ap analize pou l anrejistre sou nouvo telefòn nan m genyen an, ansanm avè nouvo modpas ke m te bliye a. Ok, la a m gentan fini. La m gentan fini, modpas la anlè. Ok, li la. Donk, m remèsye nou tout ki t ap gade videyo a. Donk, pa bliye abòne, pataje. Mèsi.